Ayisyen sa a pase yon move moman anba men lapolis nan peyi Chili. Men sa ki pral etone w, se rezon ki koz li pase move moman an. Ret branche. Bonjou, bonswa, entènèt. Depandamman ki lè e ki kote w ap gade m. Plezi m se envestige sou yon ansanm fenomèn syantifik vin pataje avèk ou sou baz konesans jeneral. Ede w kraze kèk mit egalman ke w ta gen nan tèt. Vrèman, gon fenomèn k ap pwodui nan peyi Chili, sa fè lontan, nou pa menm rele pwoblèm, nou di l fenomèn, ki se Ayisyen k ap kondui san lisans. Nou tande pale de sa Etazini tou, men li pa vrèman frekan jan l frekan nan peyi Chili. Mwen menm pèsonèlman, m te gen yon envestigasyon ke m t ap fè pou Inivèsite Dèzamerik nan peyi Chili. Mwen te pran sijè sa a pou m t al envestige l, pou m te kapab konnen kisa li ye, paske m tande pale de li anpil. Ebyen, nan envestigasyon sa a, nou konkli pa rapò ak done estatistik ke nou genyen, montre ke 85 pousan etranje, notamman Ayisyen k ap kondwi nan peyi Chili, yo pa gen lisans. Ebyen, an nou gade rapidman kisa yon lisans ye. Yon lisans se yon dokiman, nou kapab di yon dokiman idantitè, men ki destine pou kondwi machin e motorize. Li gen yon karaktè entènasyonal. Karaktè entènasyonal, sa vle di, lè w gen yon lisans, ou kite yon peyi, de yon peyi a yon lòt, swa nan kad touris, swa nan kad travay, ou gen posibilite pou kondwi nan peyi sa w fèk rive an jiska 90 jou avèk lisans sa a. Se sa k fè nou di li gen yon karaktè entènasyonal. Sepandan, si m kite Ayiti, mwen vin Chili, aprè 90 jou mwen fè nan peyi Chili, mwen pa gen lisans ankò pou leta chilyen. M panse tout moun klè sou sa. Enben, vin jwenn ke ann Ayiti, yo konsidere pa rapò ak manke yon ansanm de nòm nan peyi an, anpil moun konsidere Ayiti kòm yon savann. Ebyen, pou rezon sa a, anpil Ayisyen ki sòti ann Ayiti, yo gen lisans, men se pa de moun ki janm al lekòl on jou nan vi yo. Yo gen yon zanmi o nivo sikilasyon, yo fè lisans lan pou yo. Gen moun ki fè lisans, yo pot lisans lan ba li san l pa menm al kote yo siyen lisans lan. Alevwa si l ta al nan lekòl pou l ranpli kondisyon pou l vin gen lisans, pou l sikile sou vwa piblik. Ebyen, anpil Ayisyen ale nan menm sans sa a lè yo rive nan yon peyi etranje, tankou Chili, yo panse ke se menm bagay la. Tandiske, se lekontrè. Nan peyi Chili, pou gen lisans, yo mande 1, fòk ou fè pou pi piti uityèm, sa se egzijans ki gen pou wè avèk kapasite entelektyèl, pou pi piti fòk ou fè uityèm, sa yo rele octavo medio nan peyi Chili. Yo mande w fòk ou genyen dokiman w ki ajou, kat idantite w ki ajou, sa vle di kat rezidans ou tanporè ou pèmanan. Epi, egzamen teyorik ke w pral fè pou vin gen lisans lan, yo poze 35 kesyon. Yo fè w egzijans pou reponn 32 kesyon. Donk, apati de la, pwoblèm ayisyen kòmanse. Pwoblèm ayisyen kòmanse paske anpil Ayisyen ki vin Chili, anpil nan yo pa ka demontre etid yo ann Ayiti. Sa vin mande, si yo ta anvizaje gen lisans, yo ta oblije retounen lekòl ankò. Se yon bagay ke anpil konpatriyòt yo pa fè, retounen lekòl. Anpil Ayisyen, lè yo vin anvizaje gen lisans paske yo gen machin, lè sa a, premye kat rezidans yo te genyen an gentan ekspire. Donk, yo pa ranpli kondisyon sa a nonplis. E egzamen an tou, menm si sila yo ki ranpli kondisyon an, menm si yo gen kat rezidans yo k ajou, yo gen, yo fè etid nan peyi Chili, oubyen yo gen posibilite yo legalize diplòm yo, yo kapab pwouve sa nan peyi Chili. Men, egzamen an se yon lòt koze. Paske, nan sans sa a, enklizyon sosyal lan pa fèt nan peyi Chili, kote ke pou yo ta ba ou yon egzamen nan lang ke w kapab konprann plizoumwen, pa egzanp, fransè ak kreyòl. Non. egzamen an li an espanyòl. E sou 35 kesyon, ou sipoze reponn 32 kesyon kòrèk pou w pase egzamen teyori a. Ebyen, selon etid sa ke nou te fè pou Université des Amériques, 82 pousan konpatriyòt ayisyen k al konpoze nan egzamen sa a, yo fè anviwon 50 pousan de sa yo mande pou yo ta reyisi an. Sètadi, sou 32 kesyon yo ta sipoze reponn, yo reponn ant 14 a 16. Paske se yon egzamen ki ekstrèmeman difisil. Si w pa gen bon sans, si w pa t lekòl, ou ka pale espanyòl, ou pa ka pase egzamen sa a pou vin gen lisans nan peyi Chili. Ebyen, sa vin fè ke, apati de la, pwoblèm yo kòmanse. Pwoblèm yo kòmanse apati de la, ebyen, Ayisyen fin awoyo pou yo achte machin, yo vle gen machin, men pwoblèm lisans lan pa rezoud. Pou rezon sa a, yo vin antre nan yon dinamik e fè fo lisans. Swa achte fo lisans nan men chilyen, swa yo vin antre nan yon lojik tou, yon bagay lisans entènasyonal, ki se yon fwod. E menm anbasad la gen raketè anbasad Ayiti nan Chili ki enplike nan bagay sa, vann moun lisans kòm kwa se lisans entènasyonal. Ki sans sa t ap genyen pou w vin nan yon peyi, ou gen 5 an ap viv nan yon peyi, epi pou w di w ap kondwi avèk yon lisans ki pote non lisans entènasyonal, epi ki peyi k ba ou l, se peyi orijin ou k ba ou l? Ki sans sa t ap genyen? Ebyen, selon lalwa nan peyi Chili, moun k ap kondwi avèk lisans entènasyonal, ou andeyò de lalwa. Paske lalwa Chili klè, pou gen lisans nan peyi sa yo di men kisa pou fè, men ki egzijans yo fè. Otomatikman ou pa fè egzijans sa yo, ou pa gen dwa an oken ka sou vwa piblik lan avèk machin. Ou pa otorize pou sa. Nou ka konprann, du point de vue imanism, nou ka di, bon, efektivman, nou konprann Ayisyen an lè l gen machin nan petèt se pou l travay, se lavi l ap chache. Yes, ou ka ap chache lavi, men chache lavi pa vle di ke ou oblije vyole lalwa. Paske yon moun k ap kondwi san lisans, selon lalwa peyi Chili, ou se yon kriminèl. Se pa mwen ki di sa. Lalwa di, otomatikman ou pran machin ou pran lari an san ou pa gen otorizasyon pou sa, ou se yon kriminèl. E sa li, yo kondane l, yo bay kòm sanksyon pou sa, se mete w nan prizon. Ok? Kondwi san lisans nan peyi Chili se yon krim. Se pa mwen ki di l, selon lalwa peyi Chili. Donk kounya, ou pral di m ke se ki ekskiz ke w pral bay yon moun pandan w nan peyi Chili pandan 5 an epi ou pa gen, w ap kondi, ou gen machin epi se fo lisans ou gen nan men w. Ki ekskiz? Ou te ka sot an Ayiti, ou pa t gen yon nivo entelektyèl. Dayè yo pa di fòk ou fini lekòl, yo mande w octavo medio ki se uityèm. Bon, admeton ke w se yon nèg ki te fè sizyèm an Ayiti. Donk, si w vin isit ou te gen volonte pou gen lisans, nan yon ane, se 2 klas ou fè nan yon ane, gen posiblite pou te fè lisans lan legalman. E mete sou sa, yo bay yon lòt opòtinite ankò. Yo di, si ou pa deside retounen lekòl epi ou pa gen posiblite pou w pwouve etid ke w te fè an Ayiti an, ou kapab ale nan ministè edikasyon nasyonal, ou mande yon egzamen lib. E egzamen lib sa a, yo menm ba ou yon ansanm de materyèl pou etidye avan menm ke w vin pase egzamen lib sa a. Plis kèk kesyon yo poze w. Depi w pase egzamen lib sa a, yo ba w yon sètifika ki fè ke yon oto ekòl kapab aksepte w nan sa k konsène egzijans pou nivo etid la. Si w te gen 1 an Chili, m te ka konprann. Men aprè 5 an ap viv nan Chili, aprè 6 an, 7 an, 8 an ap viv nan Chili, si w pa gen lisans, Leta pa responsab paske yo ba w tout opòtinite pou gen lisans lan. Si w te sot ann Ayiti, ou pa t al lekòl ann Ayiti, ou te ka al lekòl la isit, yo ba ou posiblite egzamen lib, eksetera. Sa vle di, se yon fason pou m di w ke nan ka sa ou pa bezwen di se, m ka konprann, ou ka toujou pale de rasis, men sa a pa gen anyen pou wè avèk rasis, y ap fè w respekte nòm peyi a. E si m te nan plas yo, si w te nan plas yo, nou t ap gen menm atitid lan. Si w vyole lalwa, se nòmal pou yo pini w pa rapò avèk vyolasyon ke w fè a. Swivan a la lwa. Kounye a, si w mande m èske bouskile Ayisyen an, li deplorab, wi mwen deplore l. Men konsa tou, si yo pran yon Ayisyen, yo rankontre yon Ayisyen k ap kondwi san lisans nan lari an, si yo pran l yo al mete l nan prizon, m p ap di w, m p ap, sa li pa deplorab. Paske ou fè yon enfraksyon, ou peye pou enfraksyon ke w fè a. Se lalwa k ap pale. Ok, se lalwa k ap pale. Se yon fason pou m di w ke ou rive nan yon peyi, ou anvizaje gen machin, yes, m konprann ke w gen nesesite pou gen machin nan. Men, anvan menm ke w deside gen machin, fò w konprann ke se lekòl pou w ale avan pou gen lisans. Paske gen machin pa gen lisans se yon risk. Ou ekspoze lavi w nan lari an. Ou ekspoze lavi moun, tout moun k ap mache nan lari an, ou vin yon risk pou sosyete an. Ou vin yon danje pou sosyete an lè w ap kondwi san lisans. Paske gen anpil moun ki gen machin. Gen de ti kesyon banal si w ta poze, yo p ap ka reponn ou pandansetan yo nan lari ap kondwi tout kote sou highway. E se moun sa yo le pli souvan k pwovoke des aksidan mòtèl nan lari an. Donk, mezanmi, ann nou aji avèk bon sans. Konsèy m gen pou nou, sispann di chilyen rasis, sispann di se paske w se nwa k fè yo fè w sa, sispann di se paske w se ayisyen, men ann nou fè bagay yo dwat. Ann nou fè sa yo mande pou nou fè yo. E konsa, si sa rive yon ensidan rive pandan nou nan liy dwat lan, nou ka va jwenn, nou va jwenn anpil moun ki kanpe pou nou, k ap deplore sa. Men depi ou andeyò de lalwa, nou pa gen ankenn moun ki gen bon sans ki pral eseye defann ou pandan ou andeyò de lalwa. M espere ke ti enfòmasyon sa te itil ou, paske si w enplike nan yon aksidan nan peyi Chili, epi yo, aprè konsta yo vin wè ke w pa gen lisans, se 6 zan prizon ke w ka pran. Aprè w enplike nan yon aksidan, pa egzanp, si w touye yon moun nan yon aksidan, yo jwenn ke w pa gen lisans, ou pa gen otorizasyon pou nan lari an, pou nan vwa piblik lan, ou ka pran jiska 6 zan prizon. Atansyon, pa kapon. E malè avèti pa touye kokobe tou, men se lè kokobe a pa rebèl. Jocelyn Saint-Louis, Passion pou l'information.